Kounya sèlman te gon yon ti malantandi. Ban m lòt byè menm. Yo Brezil m nan zòn nan. Manadjè k ap fè cheve l la nan orijinal. Original Barbershop. Orijinal li ye. Schweppes, machann Schweppes. Men moun Brezil yo ap monte nan live la. Aktyèlman la m Brezil wi. Sa se yon live? Yon live nan kisa? Bon aktyèlman la m live. Anfòm zanmi m? Anfòm. Zòt fè spò? Sot fè yon ti spò la. M ta renmen fè yon ti spò tou wi man. Aktyèlman la m live sou 2 telefòn. Sa se telefòn Original Barbershop. Epi sa se telefòn pa m. Brezil, Puerto Alegre? Puerto, Puerto oubyen Puerto? Ou ka di Puerto. Puerto? An pòtigè, Puerto an espanyòl. Oh, Puerto. Puerto se an espanyòl. Sa e Instagram oubyen Facebook? Ok. Live, live, live. Aktyèlman la nou Porto Alegre. Share le live. Share le. Lè m sou Instagram m pa oblije di share le live non. Sa e pwomotè resan an. Sa e pwomotè k mennen Kenny Brezil la, Porto Alegre. So n ap tann tout moun Brezil demen swa, m nan zòn nan. Se bon? Pa gen fo afich. Original Barbershop, e ou l ye. On sèl kontwòl. Moun Brezil branche. Ti mesye yo nan zòn nan. M ap voye l pou ou sou WhatsApp ou menm. Yo fè m konnen ke kote pwogram nan ta pral fèt la twò piti. So, nou oblije chanje lokal. Paske lokal kote nou ta pral fè pwogram nan twò piti. E pou moun ki poko konnen kote nou lokal la ye, si w ta nan ansyen lokal la, ap gen bis disponib pou mennen w nan nouvo lokal la ke nou gen aktyèlman la. Lokal la twò piti. Nou chanje lokal. M pa konnen si, manadjè, kote pwomotè a? M pa konnen si misye ta vle bay, paske mwen menm m konnen m p ap ka bay adrès la an pòtigè a. Lang mwen lou ladann. Lokal la se. Nouvo lokal la. Nouvo lokal la e tou pre stad Inter a. Avenida Padre. Avenida Padre. Cacique. Cacique. Ok, ki nimewo li ye? Yo, Snap vin bay adrès la. Avenida Padre Cacique. Avenida Padre Cacique, 1580. Vin bay mezanmi. Bay moun yo, bay moun yo. E jan n ka wè atis lan live depi Porto Alegre deja. Adrès lan li pa lòt kote ke se nan Avenida Padre Cacique 1559. Y ap tann tout moun. Pwomotè a di nou konsa ke ansyen lokal la twò piti, nou oblije Efektivman. Chanje bagay yo. Nou chanje l pou nou al pran yon pi bèl lokal paske pou tout moun. Paske te gen anpil moun ki t ap plenyen pou ansyen lokal la, yo di li pa bèl. Nou chanje lokal la e pou nou ka pran plis moun epi pou moun yo ka pi alèz. Pi alèz. Alèz. Epi yon atis konsa tou menn. E di moun yo pou moun ki poko, pou moun ki p ap gentan kòmsi rive nan ansyen lo, kanmenm pou moun ki p ap gade live sa a oubyen ki ta vle al gade live la, ki ta al gade live la aprè yo rive nan lokal la, ap gon bis disponib pou yo. Ap gon bis disponib pou sa menm. Pou tout moun ki rive nan ansyen lokal la, ap gon bis disponib ki ap fè trajè sa, k ap pran moun nan, k ap mennen nan nouvo lokal la gratis. Si moun nan pa ta gentan wè live la. Si moun nan pa gentan wè live lan, ou mèt, w ap jwenn yon bis k ap disponib la gratis, k ap mennen w nan nouvo lokal la, ou p ap peye yon goud pou sa. Epi nouvo lokal la ap gen plis espas, w ap pi alèz. E ou sa m di w la, pi bèl limyè, w ap ka wè atis ou a pi byen, tou sa, epi nou konn bagay yo. Epi demen si Dye vle, pa gen lòt. Nou pa Ayiti. Gen moun ki panse nou Ayiti, non nou pa Ayiti. Aktyèlman la nou Brasil. Wè. Brasil. E fèt la pral bèl, fèt la pral bèl. Epi m konnen gen anpil bèl medam Porto Alegre la. Encantado, Lajeado k ap vini. Sèlman nou konn sa deja, n ap vin bay jòf. Si n pa bay jòf la, nou p ap pran l nou menm. E si w pa gen bagay, pa vini. N ap tann tout moun demen. Si w pa gen anyen menm, non kanm, pa vini. Epi tout blòdè yo m konnen ki se orijinal nan vil lan, ap gen anpil prestij nan fèt sa. Ap gen 80 pousan prestij. Byen ke prestij la poko banm sponsor, men ap gen prestij. Prestij la nan orijinal. Ale non freo. Bout la sa. Zanmi m, sa k pi enpòtan la a se adrès la. Ba adrès la ankò. Adrès la se Avenida Padre Cacique 1559. Ban m di w. Pa gon kote m ka ekri adrès la la a? M pa konprann, m pa tèlman, m pa sonje live, m pa tèlman live Facebook la, m gen anpil tan m pa. Hein? Ey, fo flyer pou live la non. Fo flyer pou adrès la, jis mete adrès la. Pa mete foto m, jis mete adrès la sèlman. Pou moun yo jis aksantye sou adrès la. Original la, pla, pla, pla. Nou pa mande m kote adrès la ye non, tout moun konnen Porto Alegre deja. Se tou pre stad entènasyonal la. Pou moun mande ki kote Brezil pwogram nan ye. Porto Alegre. Porto Alegre. Porto Alegre, Porto Alegre, yon sèl kote, yon sèl kontwòl. Se sa ki pi enpòtan nan live la la zanmi m. Se adrès la ki chanje a. Repete adrès la. Avenida Padre, 1559. Tou pre Bella Rio. Ekri l anba live la. Tou pre stad entènasyonal la. Praia de Belas. Sinon ekri anba live Kenny a, ekri anba. M pral fè sa. Men voye l mwen sou WhatsApp. Banm fin jere sa pou nan. Pou moun ki pa ta gentan wè live la. Non, banm fin fè sa. Pou moun ki pa ta gentan wè live la, ap gon bis disponib nan ansyen lokal la. So si w ta ale lòt bò a. Sou paj la oubyen sou. Si w ta ale lòt bò a. Sou Facebook la oubyen sou paj la? Kote? Sa yo. Kenny. Yo gen plizyè Kenny zanmi m. Sou sa m ye la. Non, m pa zanmi ak sou Facebook. Ha? M pap ka ekri anba l. Ou pap ka ekri anba l? M pa zanmi avè l. Pa ka ekri. Mete, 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 mete. Pa, pa, pa. Original. Original Barbershop. Bon bagay. E yo k sot klere m la a wi. Ou wè jan m bèl? Depi nan avyon m te di nou ke m bezwen yon kote pou m fè cheve m. Gade wè. E pa sa non. E pa sa zanmi m. Ou mete l deja? Mwen mete l deja. Fanm di. Bon, m pa konn kòman pou m penn li non. Pou fikse l? Ok, m penn li. Alright, so kounye a l ap tou rete la. Ok. Men adrès la, men adrès la, nouvo adrès la, nouvo. Avenida. Zanmi m, li tou la, moun ap tou wè l la. Tou wè l, ok. Sa se nouvo adrès. Kòmèt ke nou wè m penn nan, sa se nouvo adrès kote pwogram nan ap fèt la. M di nou deja ke yo twouve ke kote pwogram nan t ap fèt la twò piti, so nou oblije chanje adrès la paske pou ou menm fanatik, ou menm ki kliyan pwomotè a pou ka pi alèz. Ok, so men nouvo adrès la, n ap tann tout moun pou vin fete avèk nou. Se pral yon bèl fèt. Kenny pou la premyè fwa nan Puerto, Puerto, Puerto Alegre. Puerto Alegre pou kont li. Ok? So talè m pral fè yon ti videyo, m ap poste sou Facebook, m ap poste sou Instagram pou m fè tout moun konnen ke adrès la chanje. Epi m ap gen pwomotè a sou kote m la k ap ba nou adrès la. Epi nou pral poste ti videyo sa spesyalman, nou pral fè videyo sa spesyalman pou nou fè tout moun konnen ke adrès la chanje. Se enpòtan paske gen moun ki gentan achte kat yo, m pa vle moun yo kòmsi m ta di w rive. E kat la nan orijinal yo ye? Wi, e nou gen kat, nou gen kat yo tout kote la. Nou gen nan orijinal, nou gen plizyè kote. So, talè pwomotè pral fè nou konnen tout kote ki gen kat yo. E pou moun ki te panse ke m pa la yo, m la. Gen anpil moun ki te panse m t ap Ayiti, non m pa Ayiti. M ap vini, m ap vini. M Brezil. So, tout moun, n ap tann tout moun. Demen si Dye ve. Demen swa. Men adrès la anba a la a. Ale. Jere sa. Ou menm ki poko achte tikè w, al achte tikè w paske m la. M nan zòn nan. Alright. So, m renmen tout fanatik Kenny. Alright. M renmen nou. Pase bòn nwit tout moun. Demen swa n ap tann tout moun.